Mwen se Daniel, l'homme de Dieu, alias l'homme incomparable, Chambellan. Bondye ban m mesaj pou m prezante pou nasyon an, pou tout moun rantre nan lòd, pou tout moun mete tèt yo ansanm avèk chwal sa a. Poutèt sa, m pral pale ak chwal la pou nou. Men si ou vle pran kontak avèk mwen pou pale avèk mwen, w a rele m sou 46 65 57 63. W ap rele m pou pran kontak avè m sou 46 48, sou 48 65 57 63. W ap jwenn avèk Semarès Daniel k ap pale avè w davantaj. Pou sa, m pral prezante cheval la devan ou, k ap pote mesaj sa pou pèp ayisyen an, pou yo mete tèt yo ansanm. Paske, daprè Levanjil selon Sen Matye, chapit 18, vèsè premye, disip Jezi yo te nan yon gwo diskisyon pou yo te konnen kilès ki pral pi gran nèg nan peyi wa ki nan syèl la. Jezi te rele yon timoun te mete nan mitan mesye yo. Li te di yo, Sa m ap di nou la se vre wi, si nou pa chanje, si nou pa vin tankou timoun piti sa, pa gen nou youn k ap mete pye nan peyi wa ki nan syèl la. Se te avèk aksyon dramatik sa Jezi te rezoud pwoblèm disip li yo. Men mwen menm, Bondye pa ban m yon timoun pou met nan mitan pèp ayisyen an pou jan y ap batay anndan peyi a, yo pa vle met tèt yo ansanm. Men se chwal sa Bondye ban m ba yo kòm modèl. De fason se chwal sa Bondye voye vin mete milye nan mitan pèp ayisyen an. Mwen pral pale ak chwal la pou nou. Daprè chak kesyon m a poze chwal la, repons la ban nou an, n a pran l kòm leson pou nou panse sou li, pou nou reflechi, pou nou met tèt nou ansanm. Ki mesaj, ki nouvèl, ki nouvèl w ap voye bay prezidan Jovenel pou ak tout pèp ayisyen an? Mesye Blan, ki nouvèl? Padon, ki nouvèl w ap voye bay prezidan Jovenel Moïse pou la tout pèp ayisyen an? Men yon chwal, men yon chwal Bondye voye pote larezon pou nou. Pou jan pèp ayisyen an pa ka met tèt yo ansanm, men yon chwal Bondye voye vin met pote larezon pou nou. Kidonk, repons lan lan sa? Wi, se nan sa l ye, pran sa. Men yon chwal. A bon, di m pran l? Wi. Filme l oubyen pran l? Men yon chwal Bondye voye pote larezon, M pa byen konprann non. Larezon pou pèp ayisyen an. Men yon chwal? Bondye voye pote larezon pou pèp ayisyen an. A, e sa k make ladan la? Se sa k ladan. Wi. Ah, ok. Ok. Vye bò. Li lage l atè? Li mèt lage sa, sa fasil. Vye kò. Kisa w ap di pèp ayisyen an? Kisa w ap di pèp ayisyen? Kisa w ap di yo? Kisa w ap di yo? Vye kò w. Apwouve w. Kisa w ap di yo? Kite batay, se moun nou ye. Ayisyen kite batay. Se moun nou ye. Se moun nou ye. Ayisyen se kite batay, se moun nou ye. Sa vle di pou Ayisyen pa batay antre yo ankò. Wi, kite batay antre yo, pou yo se moun yo ye, yo pa dwe batay. Sa vle di mesaj sa se cheval la ki voye l. Se cheval la ki voye mesaj la pou pèp ayisyen. Kite batay, se moun yo ye. Kisa? Wi, se moun yo ye. Ou mèt lage l atè, cheval. Chèpè, bonswa, mesye. Ki konsèy w ap ba yo? Poko, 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 poko. Nou okipe la. Bon, e pa premye jou wè. Sa lavi a la ap obsève? Ki konsèy w ap bay pèp ayisyen? Ki konsèy w ap bay? Ki konsèy w ap bay pèp ayisyen? Èske Ayisyen ap obsève kòmandman? Men li di Ayisyen mete tèt nou ansanm. Wi, baba. Kenbe byen. Kenbe. Ale! Pa menm lè menm non. Bon bagay. Kote w la? Ou la? Ebyen ok. Ayisyen mete tèt nou ansanm. Sa li di? Ayisyen mete tèt nou ansanm. Kite batay, mete tèt nou ansanm. Se sa, se mesaj sa chwal la voye bay pèp ayisyen an. Ok. Ann kontinye non. Vye kò w. Gon solèy cho, gon chalè, ti chwal la te ka voye yon mesaj pou chalè. Ti cheval la te ka voye yon mesaj pou chalè sa bòs mwen, l t ap bon anpil. Paske. Kisa l ap mande prezidan Jovenel? Kisa, kisa? Kisa l ap mande prezidan Jovenel? Kisa l ap mande? Kisa l ap mande prezidan Jovenel Moïse? Kisa l ap mande? Kisa w mande prezidan Jovenel? Mande l. Eps. Kisa w mande prezidan Jovenel? Fè vit. Kite pouvwa. Non. Kisa w mande? Prezidan Jovenel. Oh. Kenbe. Dezameman jeneral pou lavi, pou sove lavi tout moun. Ah ok. Retire zam nan men kiyès? Nan men tout moun? Wi, dezameman jeneral pou retire zam nan men nèg yo pou sove lavi tout moun. E kisa l di prezidan? Repete pou nou. Dezameman jeneral pou sove lavi tout moun. A pa fasil. Ay gon bagay yo rele besap. Lame, yo plen zam, lapolis. Bon, kòm se yon mesaj. Yon mesaj, dezameman jeneral pou sove lavi tout moun. Kidonk. Paske m pa bezwen, m pa bezwen youn touye lòt, se frè nou ye. Wi, vye kò. Mwen kèk mesaj pou Ariel Henry. Ti lapli a mesaj a e mouri l pral mouri vòlè a. Vire kò, vire kò cheval. Vire kò, vire kò. Li gen youn nan bouch li wi. Ban m sa. Ki ap la li ye mesye? Li pa retire kò li. Men, daprè Jenèz chapit premye vèsè 26, aprè Bondye te fin kreye tout bagay, li te di an nou fè moun pou pòtre nou, pou sanble ak nou, pou sanble ak li. Men piske pòtre Bondye nou ye, nou tout se frè, kisa sa di? Kisa di? Kisa di lèt la? Ale non, kisa di? Atansyon. Daprè Jenèz, fè donk, daprè Jenèz, pran donk, chapit premye, vèsè 26. Kenbe. Ala pouke. Fè l vire la, fè l vire la, solèy la cho. Vire la, ala pouke. Solèy la cho nan tèt cheval la. Kisa chwal la di, piske se frè tou ye. Chwal la, Chwal la di. Chwal la di non. M pa byen wè sa make non. Chwal la di non. Youn pa dwe touye lòt. Youn pa dwe touye lòt. Nou pa mande pou polisye yo touye Ti Lapli, touye bandi. Yo di se bandi, men bay nou tout se Ayisyen. Se Ayisyen nou tout ye. Nou pa mande pou touye lòt. Poko, poko, poko. Ann tann kamyon an fin pase. Mwen pa mande pou polisye touye yon nèg yo di ki gen zam alamen, zam ilegal. Ni m pa mande pou nèg ki gen zam ilegal touye polis. Paske se frè nou ye, nou dwe fè antant pou nou youn pwoteje lavi lòt. Pa touye. Pa touye. Paske nou di lavi est un dépôt remis par Dieu lui-même. C'est le temps qu'il nous accorde pour remplir les rôles particuliers qu'il nous a fixés. Les épreuves qui nous accablent sont une occasion d'acquérir des mérites et d'expier nos fautes. Nou pa mande pou youn touye lòt, paske lavi a se Bondye ki ban nou tout. Li ban nou chak lavi pa nou, pou nou youn aprann pwoteje lòt. Ok. N ap kontinye a mesaj yo la? Cheval, avanse. Vire. Men, pou nèg yo, ki vèsè nan Labib w ap ba yo? Ki vèsè nan Labib w ap bay? Ki vèsè nan Bib la w ap bay pèp ayisyen an? Pou yo met tèt yo ansanm. Ki vèsè nan Bib la w ap ba yo? Vèsè biblik Claude la voye bay nèg yo, se Eklezyas chapit 9, vèsè 16 e vèsè 18. Eklezyas chapit 9, vèsè 16 e vèsè 18. Li di konesans pi bon bagay bon kouraj, konesans pi bon bagay tout zam pou fè lagè. Olye nou batay avèk zam, an nou sèvi ak konesans pito menm jan ak chwal la k ap pot leson moral pou nou, pou montre chwal la k sèvi ak konesans, k ap fè tout travay sa yo. Nou menm nou pa ka lage konesans nou atè anba pye nou, epi pou n ap batay, tandike nou tout se pitit Bondye ke nou ye. An nou mete tèt nou ansanm pito. Konesans pi bon pi bon. Men, kisa w ye? Eh, atansyon, atansyon cheval, al soumèt. Kisa w ye nan sosyete a ou menm? Vire kò w. Kisa w ye nan sosyete a? Kisa w ye? Kisa w ye nan sosyete a? Kesyon pran. Pran. Kisa w ye nan sosyete a? Kisa w ye ou menm? Kisa l ye la? Défenseur des droits de l'homme. Cheval la? Wi, chwal la di se défenseur des droits de l'homme. Ah. Défenseur des droits de l'homme. Marie-Yolande Gilles lan kouri. Wi. Chwal la se défenseur des droits de l'homme. M panse se défenseur des droits des animaux pou chwal la ta ye. Des droits de l'homme, men se lòm y ap defann. Men chwal la ap antre lan koze l ak pa koze l. Chwal la fè pwomosyon. An l ap fè pwomosyon. Li fè pwomosyon, se grad lòm ki tonbe kounye a ki wè se yon chwal k ap vin defann dwa yo. Paske chwal la m panse l ta dwe defann dwa chwal parèy li. Paske gen yon seri de chwal y ap fè pot ma, pot zaboka, pot kenèp, pot chabo. Yon sèl chwal y ap fè l pote plizyè sak siman. Sa yo se mechanste yo ye mwen. Men sa se konesans chwal la pataje. Piske lè Bondye te kreye limanite, se sèl lòm sèlman li te bay konesans, li pa t bay chwal konesans. Men kot chwal sa jwenn konesans sa? Men piske lòm jete konesans yo anba pye yo, sal konesans twòp, Bondye enspire yon nonm avèk yon chwal pou pote konesans bay nèg yo, pou, m ta di pou metrize konesans nèg yo, paske edikasyon chwal la, paske nou di, l'éducation de la conscience se fait surtout dans la famille. Par exemple, l'enseignement des parents, elle se poursuit à l'école par le soin des maîtres et des camarades, par un enseignement religieux bien donné. Il s'attache toute sa vie à l'étude et la réflexion. Ok, ban m di w yon bagay. Etan done ke minit nou prèske fini la, telefòn nan prèske dichaj, pase chwal la kèk kòmand pou nou la. Kèk kòmand. Mesye, mesye, silans, mesye, mesye. Pase l kèk kòmand. Bon. Ki vèsè ankò ap bay? Bay yon lòt vèsè nan Bib la. Bay nèg yo yon lòt vèsè ankò. Bay yon lòt vèsè ankò. Pou nèg yo korije tèt yo. Trè byen. Vire kò w. Ki vèsè w bay ankò? Ou wè yo mete kote pou l mòde l? Sa se Detewonòm chapit 25. Detewonòm chapit, kenbe, kenbe. Detewonòm chapit 25, vèsè premye, li di, lè yon kont pete nan mitan nou, se pou moun ki gen kont yo ale lajistis pou jije ka a. Y a bay sa k gen rezon, moun ki gen rezon, y a bay rezon, sa k gen tò, y a bay tò. Yo pa Jeremi. Men, sa k gen tò a, si l merite bat, jij la pral fè l kouche plat atè, l ap ba l 40 kout baton, l ap ba l kantite bat kou li merite pou sa l fè a, men pa ba l plis ke 40 kou. Poutèt sa, m pral esplike nou depi ki lè kont sa te kòmanse nan peyi Dayiti. Pliye kò w. Pliye w. Pliye kò w. Avanse. Avanse, rete. Ok. Avanse, ou pa vle avanse? Atè a cho, bòs, men si w fè l kouche, l ap fè l mal. Li ap kouche. Wè, that's it. Wè. Pa pou li. E sa pou li, wè, wè, wè. Fofo. Nèg atè a t ap jwenn. Fofo. Monchè, w ap ponpe. A vin ponpe sou mwen tande papa. Byen fò. Bòs men atè a cho. Y ap fè l kouche. Oh, ou te santi sa. Li pral mouri. Li pral mouri. Li pral mouri. Li ap mouri. Li va frape. Konnen bèl chwal la, konn chwal la. Ok. Pliye kò. Wè. Pliye. Sa kouche w ap fè l kouche la? Li di l vire kò l, wè, vire kò l. Wè. Atò di pou li. Pliye kò w. Pliye w, pliye w. Pliye w. Wè, wè, wè. Wè, pliye w, wè, wè. Pliye w. Mèsi, mèsi. Ey, gwa sa tonbe. Mesye, pran igwa sa woule. Ah, boss. Sema, men igwa sa. Ah, ok. Nan zèb la, l ap fè l mwen. Vini monchè. E pou mèt la. Li grangou paske mwen sou manyen. Manman pase vit. Latè a pa menm bat. Ah, cheval la te konn sa l ap fè. Atè a te twò grizon. Gade talè pou wè si l pa Wi. Detewonòm chapit 25, li di lè yon kont pete nan mitan nou, se pou moun ki gen kont yo ale lajistis pou jije ka a. Y a bay sa k gen rezon an rezon, y a bay sa k gen tò a tò. Sa k gen tò a, si l merite bat, jij la ap fè l kouche plat atè pou ba l kantite kou ke l merite a, men pa ba l plis ke 40 kou. Paske si w ba l plis, se avili w avili l devan tout moun. Poutèt sa, kont sa ki anndan peyi Dayiti a, m ap fè n konnen depi kilè l te kòmanse. Paske, premye janvye 1804, Desalin te pwoklame endepandans peyi Dayiti sou plas piblik Gonayiv. Li te sèmante pou l te kenbe prestij peyi a pou toutan, jouk li te mouri. Li te sèmante konsa, li te di, Je jure devant Dieu, devant la nation, d'un être gardien intraitable et farouche, qui flotte désormais dans l'azur pour rappeler à tous les Haïtiens les traits de nos sublimes martyrs, de la crête à Pierrot, de la Butte Charrier, des Vertières qui se sont immortalisés. Les boulets et la mitraille pour nous créer une patrie pour les nègres haïtiens se sont réellement souverains et libres. Diskou yo bay la. Apre sa, Desalin te fè nonmen l anprè sou non Jak Premye. Yo te kouwone l nan vil Machan ki te kapital peyi a lè sa a. Lè sa a, e te Pè Kònèy Brèl ki te sakre Desalin kòm anprè. Men malerezman, nèg yo mete yo touye Desalin le 17 oktòb 1806, yo touye Desalin. Aleksann Petyon ki te otè lanmò Desalin avèk Kristòf, Petyon te mete yon pwopozisyon devan Anri Kristòf pou te fòme yon asanble konstitiyant, pou yo te fòme yon dè lwa pou fè peyi a tounen yon repiblik. Pou fè peyi a tounen yon repiblik. Lè sa se de fòm, e de fòm gouvènman k genyen. C'est la monarchie et la république. La monarchie est l'État gouverné par, la monarchie est l'État gouverné par un seul chef, c'est-à-dire un roi ou bien un empereur. La république est l'État gouverné par plusieurs chefs et président accompagné un parlement. Le 27 décembre 1806, 74 depite te reyini Pòtoprens nan non Asanble Konstitiyant yo pou fòme dè lwa pou fè peyi a tounen yon repiblik. Le 28 desanm 1806, yo te nonmen Henri Christophe prezidan Dayiti pou 4 ane. Christophe fache. Christophe te fache, li ale nan Nò, l fè nonmen l sou non wa Henri Premye. Premye janvye 1807, Christophe te fòme yon lame ki gen 14 mil òm, li vin anvayi Pòtoprens nan men Henri Christophe, nan men Aleksann Petyon. Lè Petyon pran nouvèl Christophe nan wout pou vin Pòtoprens, li fòme lame pa li, y al rankontre avèk avèk lame Christophe nan plèn Sidè, nan Douya, 12 kilomèt de distans a Pòtoprens. Mesye yo marye batay. Batay la te mare pou anpil jou. Lame Christophe la te manke touye Petyon. Se paske Petyon te gen yon ofisye nan lame la ki te rele Koutilye Kouta, ki te pran chapo Petyon, Petyon met nan tèt li. Men lè yo wè Kouta anba chapo a, yo konn se Kouta, yo touye, yo touye Kouta. Se lè y al leve chapo a, yo vin se Kouta ki anba chapo a, Petyon gentan sove. Se depi lè sa, lè Kristòf gade l wè l pa ka konbat lame, lame Petyon an, li fache, li tounen, li tounen nan Nò. Lè l rive plèn Kildesak, tout milat li te jwenn, li touye tout paske patizan Petyon li te ye. Ou wè, de zanmi sa te ret ansanm, yo touye Desalin, epi kounye a men yo chavire youn ap vire kont lòt pou youn te touye lòt. Se depi lè sa, vye batay sal sa kòmanse nan peyi Dayiti. A deja fè 214 ane, men kounye a men chwal rive ladan l ap pote moral pou nou, mesye ranmase karaktè nou devan chwal la, mete tèt nou ansanm. Paske nou siperyè pase chwal la. Epi kèlkeswa moun ou ye a, gade si edikasyon chwal la, depi l kouvri konesans ou, ou pèdi rezon devan chwal la. Paske edikasyon chwal sa, ou pa ka jwenn li ni nan tèt ou, ni nan panse w, pou fè yon chwal konsa. Se dènye limit konesans ou, men bouchon konesans tout moun, kèlkeswa blan ou nwa, men limit konesans ou atè a, si w kapab retire konesans ou anba edikasyon chwal sa. Wi. Gade si w ka konnen kòman konesans fè rantre nan tèt ou, chwal sòt ki te sòt pay manman w ak papa w, ki pi sòt pase w. Gade si w ka jwenn konesans nan tèt ou. Di m kot konesans pase nan tèt chwal sòt sa. Paske pou jwenn sovaj anndan peyi a, mesye, kilès pami nou k ap kouche pou kite lòt la chita sou ou? Etandike ou pa vle youn kole sou ou. Poutèt lajan ak pouvwa, se nou youn k ap tiye lòt. Nou devaste peyi a. Men yon chwal Bondye voye kouvri konesans tout nèg ki gen konesans, men limit konesans ou. E gade sèlman ou ka gade. Pale ak bouch ou, men konesans ou pa ka di w anyen la. Ou wè yon chwal ki pa mouri, men tou vivan, men l aksepte m chita sou li. E gade pou wè ou menm. Gade yon bèt. E kèlkeswa wa ou ye a, gade si ou ka retire konesans ou anba edikasyon chwal sa. Sa se dènye limit konesans ki gen sou latè. Apa w kouche sou li? Wi, se mwen ki li. Sa vle di w kouche sou chwal la la? Wi, m kouche sou li. Pou bay nèg yo leson moral. Bon. Ou wè kòman yon animal byen edike. Se akoz edikasyon nèg yo. Edikasyon nèg yo mal fèt, ki fè youn pa vle sipòte lòt. A yo dwe sèvi ak latolerans. Enben, fò ou mèt fè yon ti kanpe kounye a. Nou pral fini. E nou di, la tolérance consiste à supporter quelque. Kounye a, fè chwal la salye tout moun ki nan entènèt la yo ki pral gade la. Di chwal la salye moun ki nan entènèt yo pou l. Lève-toi. Lève-toi. Je sais, vous cherchez. Pye a mare. A li pa t ap ka leve a pye mare a. Lève-toi, lève-toi, lève-toi. Je sais, vous donc cherchez. Lève-toi. Ranje kòd la, ranje sa devan la. Men gwaz la anba pye w. Men gwaz la anba pye w. Leve. Li pa konprann fransè. Leve. Li pa renmen. Li pa renmen fransè a. Wi. Wi, fè chwal la. Salye piblik la. Salye piblik la. Salye le monde entier. Chante pou yo. Pour les pays, pour les ancêtres, marchons unis, marchons unis. Pour le sol, soyons seul maître. Marchons unis, marchons unis pour les pays, pour les ancêtres. Marchons, marchons, marchons unis pour les pays, pour les ancêtres. Nèg yo. Mande nou mete tèt nou ansanm mesye pa ka kite chwal la pi byen edike pase nou. Wi. Men orijin de la konesans men nan chwal la ye. Men chwal sa ki kote ou t achte l? Isi, isi m achte l lakay mwen. Lakay ou? Depi konbyen ane ou gen chwal sa? Omwen 3 zan nan men m. 3 zan? 3 zan. Men nou te konn wè w sou 2 lòt. Premye ansyen an mouri, se sak la. Premye ansyen an mouri, se sak la kounye a. Ok. Men, èske ou ka, kòman ou enstwi chwal sa? Konbyen tan ou pase pou enstwi l? Depi m achte l sou 6 mwa, li gentan prepare. Li gentan prepare? Sou 6 mwa m prepare. Lè w t achte l, ki laj li te genyen? Omwen li te gen 2 zan. Lè w t achte l? Wi. Ok. Men chwal sa pa konn fè pitit non? Non, se yon mal li ye. Gen pitit, se ak jiman pou l ka pòte. Men èske tankou lè chwal sa pa la ankò, lòt chwal ou pral gen, èske pitit li l ap ye? Non, li pa pitit la. Ah, ok. Men tankou nan sa yo pa gen ankenn konesans mistik bagay sa yo ladan? Non, pwotestan m ye mwen menm, m pa konn anyen nan mistik. Paske kòm tout, kòm sa fòk pa se yon mistik, paske tout sa ou pa konnen se yon mistè li ye. Wi, se yon mistè. Kòm si sa yo, kòm si se mirak nou wè yo ye la. Se yon mirak Bondye ban m fè nan mitan pèp ayisyen an pou yo wè. Silans, silans. Al pran foto de chwal la ban mwen. Nan valiz la. Sou machin nan. Al pran l mwen moutre foto de chwal li. Al pran l mwen vit vit. Yè m te wè foto yo deja wi. Ebyen men li poko monte. Hein? Li poko monte sou entènèt la. Li poko monte non. Nou pral mete l. Ale vit. Tan eben pale a moun ki nan entènèt yo. Sa w ap di moun ki nan entènèt yo? Wi, sa m ap di moun ki nan entènèt yo, se pa blag m ba yo, se bagay serye m regle la pou pran 2 chwal, paske Lafontèn te di li sèvi ak animal pou l te ka enstwi lòm. Men lè sa Lafontèn li menm li te fè teyori, men sa e pratik la m fè, m fè chwal la menm anseye lòm pou ba w leson moral kòman pou n konpòte n nan sosyete a. Ok, ban m poze w yon kesyon. Wi. Tankou m wè pou bay chwal la yon seri de lòd la ou gen yon rigwaz. Wi. Èske pou n bay nèg yo, nèg tankou nèg politik yo yon leson tou pou yo konprann, pou yo tande pèp la pa ta sipoze pran rigwaz sa pou bay nèg yo kèk kout rigwaz? Daprè nèg sa yo, Monchè, yo ta merite kale vre, men malgre lenposib, paske nèg yo manke fòmasyon, paske nou di l'éducation de la conscience se fè sitou dans la famille. Pa egzanp, l'enseignement des parents, elle se poursuit à l'école par le soutien des maîtres et des camarades, par un enseignement religieux bien donné, il s'attache toute sa vie à l'étude et la réflexion, et surtout par un attachement constant, fidèle au devoir. Nou wè edikasyon yon moun se nan fanmi li kòmanse. Men gen anpil nèg yo, e kòm yo te leve, manman ak papa yo te ba yo manje, yo voye lekòl, yo pa t gen edikasyon de fanmi. Akoz yo pa t gen ase Yo pa t gen edikasyon fanmi, ki fè lè yo leve yo vin brigan, yo vin pi mal yon chwal san bosal. Paske se 3 kout bosal yon timoun dwe pran pou soti bon. Premye kout bosal la, se edikasyon paran l ba li lakay la. Dezyèm se lekòl, twazyèm se legliz. Men gen nèg yo pran 2 kout bosal, yo pa pran 3, paske edikasyon lakay la yo pa t genyen l. Pou wè chwal sa, manman ak papa w pa t montre w anyen, men lè w rive nan men m, gade fòmasyon m ba yo. Pou ba w leson moral, ke w se wa, ke w se prens, menm si w se chèf, kèlkeswa grandè daj ou, konesans ou dwe tonbe anba edikasyon 2 chwal sa yo, pou w ka ranje kò w nan peyi a. Enben, nou pral fini la, ki dènye mo w genyen? Ebyen, dènye mo m genyen, sèlman remèsye, remèsiman m gen pou ou dèske m rankontre w. Paske pwogram sa m te fè l pou m te pase l nan fèt 6 jiyè Chanbelan, men pè a pa t ban m apwobasyon pou m fè l, men m jwenn avèk nou. Paske Piske m te gen mesaj la nan tèt mwen m fè pase, yeswa m fè yon vizyon, m wè se vizyon an k akonpli. Paske m wè m monte yon mòn ki te tèlman difisil. Aprè m fin moute mòn nan, m jwenn yon lòt moun, m ap di monchè m sot moute yon mòn, moun yon sèl ponyèt pa ka moute mòn sa, ni yon nonm yon sèl pye pa ka moute l, men m monte l mwen menm. Ebyen, piske m voye mesaj sa sou tèt pèp ayisyen an, Se yon plezi pou mwen dèske yo vin konesans yo dwe tonbe anba zòd chwal sa pou yo ranje kò yo anndan peyi a. Enben oke, mèsi anpil e n ap wè yon lòt fwa. Ebyen m kontan, m kontan rankontre w.